Facebook sa kap fèt? Kòman w wè YouTube? Ok, nan videyo sa a n ap montre w kòman pou w kapab travay yon kat oubyen yon kèlkeswa sa l ta ye a, yon flyers sou aplikasyon sa a, sou telefòn ou. E l trè fasil, avèk bon sans ou sèlman w ap kapab fè plis ke sa m pral montre w nou. W ap download Pixel Lab sou Play Store. Ok, men aplikasyon an. Pou nou ouvri. Dabò, nou pa bezwen sa, mwen efase sa. Ok. Kounye a, entèfas nou an, nou pral mete li an PNG anvan nou chwazi tay imaj lan. Pou nou fè sa, nou klike la sou ti ikon sa. Ok. Wè li an ble, men l an ble anba nèt. Epi mwen peze sou transparan, li ban mwen l konsa. Kounye a, m pral chwazi tay imaj lan. M vin nan 3 ti pwen anlè a. M di taille d'image. Pou lajè a, m ap kite l 12. Epi pou wotè an, m ap mete l 7. Ok, men kòman kat lan pral ye. Dabò sa nou pral fè. Kounye a, nou prale nan plis sa ki anlè nèt lan. Anlè agoch. Nou pran plis lan. Nou pran fòm. Epi nou chwazi fòm lan, nou vin nan kare, nan ti kare ki gen ti flèch tèt anba, nou peze sou li, nou pran wond lan, epi nou va chwazi yon koulè, ki koulè n ap ba li la? Chwazi yon bèl koulè, ann ba l koulè sa, ok, epi nou agrandi, ok, wè, ou bouje, lè w met, lè w peze ti pwen sa wè ki an ble a, ou moute ou desann, l agrandi. Nou avanse. Ok. Fòm nan ka byen bèl. Kounya, sa nou pral fè, nou vini la sou ikon sa anba nèt lan ki bò kot A. Epi nou avanse, nou pral chache maske. Nou pran maske, nou aktive l, nou monte, epi nou vin nan ti kwa sa bò mod Bezier a. Nou peze ti kwa sa, epi nou bouje sa, nou avanse l. Pou nou ka pran pozisyon nou bezwen an pou nou fè design lan. Ok. Ok, sa se modèl mete pou design lan. Epi mwen fè ok. Kounya, mwen vini la, mwen verouye sa yon fason si m manyen l pou l pa bouje. Epi mwen vini sou ti ikon kote l lan, mwen kopye l. M vin fè l fè 2, epi sa m kopye an, m pral ba l yon lòt koulè. M pran koulè, mwen aktive l, epi mwen pral chwazi yon lòt koulè. Ok, se trè fasil, sèlman bon sans. Ok, nou ba l koulè sa, epi nou vin la, nan 3 ti, nan ti pip sa, epi nou desann sa anba. Ok, pou nou desann li, nou annik peze sou li, nou kite dwèt nou sou li, ay, nou kite dwèt nou sou li, nou glise l desann, sa k ap pase, pa vle desann. Ok, ya, ya. Nou mete l anba. Epi nou, wè. M ap kreye design lan la. Se trè fasil. Ok, epi nou verouye l, nou fè menm bagay la ankò, nou kopye. Epi nou koulè, nou ba l yon lòt koulè. Nou chwazi yon lòt koulè. Epi nou desann li anba nèt. Ok, se trè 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 fasil. Ok. Voilà. Trè fasil. Epi nou fè menm bagay la ankò, nou kopye l. Nou verouye l, nou kopye l. Nou ba yon lòt koulè. Nou p ap fè la twòp koulè pou l pa parèt twò, twò, twò lèd. Ann bay sa yon ti nwa pou nou kapab fisyone li nan mitan. Ok. Mwen mete, bon, mete nan twazyèm. Ok. Nou la. Wè, se bon la. Nou verouye. Kounya la, nou pral ajoute yon tèks sou li. Nou klike nan ti plis lan, epi nou di tèks. Nou pral mete tèks lan. Nou pran sou A, edite. Sou A sa ou peze A, ou peze A anba nèt la epi ou pran edite. Nou pral mete tèks lan. Ok, nou pral mete tèks lan, nou ale serigrafi Face. Ok, epi nou kontinye, nou pral chwazi tip de polis lan, fòma fon an. Ok, m chwazi sa. Ok, depoze l la. Tou kite l avèk tay nòmal lan. Pou nou ba l koulè a, se trè fasil. N ap chache koulè sèlman. Men koulè. Ok, ki koulè nou ta ba li la? Ann chwazi yon koulè ansanm non. Nou pa vle ba l yon koulè ki pou deranje flyers lan. Non, ap bèl anpil wi si nou met yon ti blan ansanm avè l. Ok, ann ale, nou pral chwazi trè. Men trè an. Nou peze sou trè, nou aktive l, nou ba l yon koulè blan. Ya, perfect. Ok, kounye a la, ann seleksyon, ann mete imaj la, ann santre l, nou al sou ti kwa anlè sa, nou pran ti flèch sa, nou di, n ap mete l nan kwen anlè, li te byen santre. Epi nou vini, nou verouye l pou l pa bouje. N ap mete yon lòt tèks ankò. Tèks. N ap edite. N ap ekri la. Sèvis. Plis. Se yon egzanp, se yon egzanp m ap montre nou yon fason nou menm pou nou kapab travay pou kont nou. Ok? E pou jwenn ou ka pral fè, ou ka pral eseye fè pa w la, ou fè yon bagay avè l. Mwen al chwazi yon polis pou sa. Bat lè w ap fè l, pa chwazi polis ki pou fè kliyan pa satisfè. Paske gen kliyan ou ka mete yon polis nan yon bagay pou li, li just pa renmen fason, stil lan, stil ekriti an, li ka just pa renmen l, sa w tande a. Ou pèdi kliyan. Ok, la, èske n ap kite l avèk koulè blan? Èske l fè defo? Nou kite l konsa. Ok, nou verouye. Kounye a, nou pral ajoute yon bagay nan galeri. Nou pran di galeri. Galeri. Ok, galeri, ann ale, nou chwazi Facebook. M ap pran sa, se Graphifis ki te deja yon logo m te travay ki la. Ok. La, nou wè l gon koulè nwa ladan l. Se trè fasil pou nou retire koulè nwa. Ok. Koulè ki background nan. M pral montre nou yon teknik ki trè fasil. W ap vini sou ti ikon sa. Ok. Epi, ou pral chache effaceur, efase koulè. Ou peze sou li, ou aktive l. Wè la l gentan efase koulè blan otomatik paske nan ti 1 sa wè e blan l ye, ann chwazi yon lòt koulè nou peze sou sa epi wè la nou ap glise sa n mete l sou koulè nou vle a ok piske nwa n ap retire n kite l sou nwa epi nou fè chwazi yon koulè èske nou wè la li retire koulè nwa rapid vit epi nou ok sa ki bò n ap mete l ann met sa la ok. Nou mete sa la. Se trè fasil. Nou ka ba l yon ti gwosè toujou. Ok. Epi nou verouye l. Kounye a sa nou pral fè? Nou pral ajoute yon lòt imaj ankò. Nou di galeri, nou pran download, nou pran sa. Sa se enfòmasyon nou pral mete kote ou ka jwenn sèvis. Ok, gon koulè blan k ap nul la. Nou pral fè menm bagay la ankò. N al nan efase koulè, nou aktive l, li tou sou blan, blan soti otomatik. Epi, n ap ba l yon gwosè ki p ap tèlman deranje tou. Ok. Ok, ann desann li. Nou desann li. Èske nou la? Ok, se trè fasil. Trè, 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 trè fasil. Kounye a sa nou pral fè? Kounye a nou pral verouye. Èske nou gentan verouye? Nou verouye l kounye a. Si nou wè kounye a ka gen twòp difikilte la nan espas sa, ou wè sa yo vin twòp, ou ka fè yo fè yon sèl. Men kòman pou fè yo fè yon sèl? Ou just vini sou ti ikon sa, ok, ou fisyone yo. Ou peze sou ti ikon nan mitan la, ou kòmanse seleksyone sa w ap fisyone a. Ok. M di m ap met tout sa yo ansanm. Ok. Yon fwa ke ou fin fè sa, epi ou fè V, li fisyone tout la ansanm pou ou. Ann al gade pou nou wè. Ann al gade. Wè kounya, tout sa yo la, yo vin fè yon sèl. Ok. Ann refè l ankò pou ka wè gen moun ki pa wè sa m fè a. Nou peze ti V sa yo, ti V sa yo, nou fisyone sa yo, nou fè fisyone, Yo mande w èske ou vle fisyone yo vre, ou peze OK. La, li fisyone tout ansanm. Kounye a, wè yo vin pase anlè nèt. Kounye a, pou sa n fè yo moute nou desann yo. Wè, men travay lan. Epi, nou ale nou verouye l ankò. Kounye a, nou pral mete enfòmasyon yo. Dabò, ann ale, an nou pran fòm. N ap agrandi l pou n ka mete koulè background lan anba l, nou ok. Epi sa n fenk sot mete koulè blan sa, nou desann li anba nèt. La, sa w wè kounye a. Vin gon lòt bagay. Ok, kounye a la, nou pral mete non biznis lan. Tout kote ou bezwen se Serigrafi Face. Sou Facebook, Serigrafi Face, Twitter, edite. Ale, Serigrafi Face. Ok. Sa pat verouye genlè. Mwen verouye blan. Epi serigrafi Face. Sa, w ap fè menm bagay lan pou tout nèt. Ok. Ou menm sa ka rive tou nan plas Twitter, ou te ka mete WhatsApp. Ou konprann? Ou te ka mete, men nou montre w egzanp lan, yon fason. Ok. Serigrafi Face. M verouye l, m kopye l. Se sa m fè nan lè nou wè m vin gen defwa m pa ekri, m pa oblije ekri l ankò. M just kopye l. Se trè fasil. So, nou te pote videyo sa pou ou. Ou menm, si w gen yon lòt logo, si w gen yon lòt logo ou vle mete toujou, ou ka toujou itilize, ou ka toujou itilize li nan espas sa yo, sa pa yon pwoblèm. Pa egzanp, m ap eseye met sa pou nou wè. Wè, sa te tou an PNG. Ok, ou ka toujou gen yon lòt logo ou vle itilize, ou mete l la, yon fason pou ka tou an. Si w vle mete adrès tou nan espas sa la, ou ka mete ti ekriti. Tèks, ok, la ou ka mete adrès, nimewo telefòn, tout sa nan sa yo. So, nou pa vle fè videyo a twò long, ok. Se sa k fè nou ale konsa. Kounye a ou menm, si w vle ekspòte l, se trè fasil. W ap vini nan ti sa, ikon sa anlè a, epi ou di anrejistre imaj. Epi pou pèsonalize a, ou mete l trè elve. Epi ou fè vè galri. La, randi imaj, imaj mwen ap ekspòte. Se te yon plezi, ou menm, nou envite w like videyo an, pataje l avèk yon lòt moun pou l kapab wè l yon fason pou l travay sou telefòn li. N ap vini pou yon lòt tito, pou yon lòt videyo ki pi bèl. Gen moun tou k ap bezwen videyo pou yo konn kòman pou yo travay yon konsepsyon sou yon mayo, n ap pote videyo a pou ou. Pa gen pwoblèm. Mèsi Facebook, mèsi YouTube.